Bondye ede mwen an. M ap rete kote Bondye mete mwen an. Lè m a rive anwo a, nan bèl kay nan vale yo, m a di lemonn Jezi pral retounen. Wi, m ap rete kote Bondye mete mwen an. M ap rete kote Bondye mete mwen an. Lè m a rive anwo a, nan bèl kay nan vale yo, m a di lemonn Jezi pral retounen. Wi, m ap rete kote Bondye mete mwen an. Wi, m ap rete kote Bondye mete mwen an. Lè m a rive anwo a, nan bèl kay nan vale yo, m a di lemonn Jezi pral retounen. Wi, sè m yo, e nan misyon Mibalè m te ale ak pastè Jean Marie, ki abite Fontamara, bò kay mwen. Ti granmoun lèd sa, m gen uit chanm kay Fontamara, bò legliz pastè Frankel. E fanmi gason ki mete m deyò. Se jan n te Mibalè, nou plane nan yon montay, n ap gade lanmè Mibalè a. Vwa Bondye di m, Sèvitè Jan Batis, w ap rete kote Bondye mete ou a. Mwen di wi, m ap rete. Wi, m ap rete kote Bondye mete mwen an. M ap rete kote Bondye mete mwen an. Lè m a rive anwo a, nan bèl kay nan vale yo, m a di lemonn Jezi pral retounen. Aplodi Senyè, aplodi Senyè, aplodi, aplodi, aplodi Senyè. Alelouya. Mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l ap fè pou mwen. Madi a, m te vin la, mwen asiste di m, ou pa fè twa montay, li ale. Madi a, m gen yon dezyèm pitit gason m t al konpoze dlo. Pandan m ap parèt maten an, m poko menm antre, pandan m tou frape avè l nan baryè a, l ap telefone, li di manman m pase. M di Bondye mèsi pou sa. Bondye te pase a premye a, li konpa, li kite peyi a. Bondye pase a dezyèm nan, nan pwopozisyon l, m mande Bondye pou l fè plis pou mwen. Amèn. Pa mwen, jodi a, se pa rapò de E de poud lan, pastè te pale vandredi pase anwo. Mwen kwè m sòti la, m gentan, m gen mwa wi depi m sòti la. Paske lè m sòti la, se te revèy ou konvansyon, m pa chonje revèy ki te gen. Lè m sòti la, mwen gen kèlke vandredi m pase m pa vini. Men, premye fwa lè m vin la, kote ke mwen pa abitye avèk pastè a. Mwen pa di pastè a mwen gen anyen, mwen pa di l mwen gen poud, mwen malad, mwen gen anyen. Senpleman mwen pran yon poud depi 2010, mwen pran yon poud nan pye dwat mwen. Men, se pandan mwen te Sendomeng mwen pran poud la. Kounye a la mwen vini isit avèk poud la nan pye m. Men depi m pran l lan, se sèlman pye a ki te cho, pye a te cho. Epi li monte, m santi chalè a ap monte nan pye m epi li vin rete la. Epi menm kote a, m antre andedan, m pran Bib mwen, m priye Bondye. Aprè, m santi pye a vin frèt, m pa santi l ankò. Men mwen fè 2010, 2011 dèyè a Sendomeng avè l nan pye a. Li pa fè m anyen, m pa santi anyen tou. Kounye a se lè m vin isit, 2011, finisman 2011, m antre isit, epi menm kote a, pye a vin, kòmsi poud la, m mèt di poud la te monte, epi li vin desann pandan m vin isit. Poud la desann. Pandan l desann, epi li pete sou do pye m. Lè l pete sou do pye m, mwen di bòpè m, m wè yon bagay pete sou do pye m, men depi Sendomeng mwen te santi mwen pran yon bagay nan pye a. Men mwen pa konnen sa l ye, senpleman m santi m te pran bagay nan pye a. Epi lè bòpè m di sa sa ye? Se yon ti bouton mwen wè, m pa kwè se yon poud. Li menm kote a li di m, enben, n ap gade pou n wè, paske m wè se yon ti bouton ki sou do pye m. Epi m dòmi, pandan m al dòmi nan aswè, m wè se yon moun ki parèt, moun nan di, se yon poud wi ki nan pye w la, se yon poud ou pran nan pye w. Epi menm kote a li di m se yon poud la, epi demen si te vle lè m leve, pye a ap bay dlo, pye a ap bay dlo, dlo sèlman l ap bay, epi anmezi l ap bay dlo a, ou konnen a chak fwa dlo a ap vide sou do pye a, epi se ouvè l ap ouvè, l ap ouvè. Lè m al kote bòpè m ankò, li di m, li sanble sa vre paske men se laji l ap laji epi l ap bay dlo. Men li di m, bon, mwen pa konnen anyen sèlman e Bondye ki konn tout bagay, paske si se yon poud li ye, kote l te, kote l soti a, l ap retounen la, paske ou pa konn anyen, ou pa nan afè moun, ou pa fè moun anyen. Men mwen toujou chèche fèy nan bwa, mwen toujou benyen tout tèt mwen, la tèt o pye m toujou benyen avèk fèy bwa. Epi mwen rete avèk pye a. Kounye a la se aprè li vin rete li vin anfle. Men m pa ka fouye sandal nan pye m. Lè pou m fouye sandal, menm pou lè m al legliz m pa ka met yon bagay pye a anfle. Kounye a se yon ti bèlsè mwen e sè mari mwen ki di konsa, jan m konnen ou konn priye, ou pa ale kote matant ou an ki vann lwil sent, epi lè m vann ou lwil sent, ou pa achte lwil sent epi pou w pase sou pye a paske ou pa konn lòt kote, ou pa konn al nan anyen pou w kapab jwenn yon solisyon. Kounye a m di wi m pa konn okenn, m pa konn anyen vre pou m fè. Epi m desann, m ale kote matant mwen an, kounye a la, matant mwen an di, matant mwen met men sou pye a, li priye, lè l fini, li di, m ap vann ou lwil sent. W ap bwè youn, w ap achte youn pou anndan w, pou bwè, w ap achte youn pou pase sou pye a. Epi m achte l vre nan men kay mwen. Mwen toujou bwè l jan l di m nan, mwen bwè l, lè m ap bwè l, mwen priye sou li, epi m bwè l. Epi mwen toujou pase sou pye a. Lè m pase sou pye a vre, si m di nou pye a rete anfle, se pa vre. Pye a desann nòmalman. Byen pwòp. Apre sa, m achte konprime, mwen bwè, mwen mete sou li, epi li vin fèmen. Pye a vin fèmen, mwen pa santi anyen, anyen ankò ditou, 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 ditou. Epi m vin, m mèt di, depi 2011, ou konn konnen kounye a nou nan 2023, mwen te vin monte Sendomeng, lè m vin monte Sendomeng, epi pandan m Sendomeng nan, m santi m ap, m santi pil bagay ap mache nan tout kò m, tout kò m, men m toujou, m ap di sè m sa, m di bon, m pa konnen si se menm bagay yo toujou ki t ap mache nan kò m yo. Epi menm kote a, sè m nan di, enben chèche, m ap pran galon dlo lanmè pou ou, pou w ka benyen, benyen avèk dlo lanmè. Li pran dlo lanmè pou mwen vre, mwen benyen avèk dlo lanmè, m benyen latèt mwen avèk dlo lanmè. Kounye a, m vin rete, m pa santi l ankò. Epi se pandan ke mwen vini, pandan m rantre isi, m vin retounen Lafwa lakay mwen. Epi pandan mwen lakay la, m fè 2 semèn, m mèt di pou antre 3 semèn, epi mwen vin, mwen te gen yon ekip misyonè ki t ap vini, m mèt di madanm bòfrè m toujou ki t ap vini lakay mwen. Epi pandan yo vini, yo fè 8 jou lakay la, apre 8 jou, y ale nan misyon. Lè yo sòti nan misyon, yo retounen lakay mwen ankò. Apre yo sot nan misyon, yo tounen lakay mwen, men y ap fè 8 jou ankò apre pou y ale lakay yo, pou yo tounen kote yo te soti. Epi menm kote a, mwen, pandan m ap dòmi nan aswè, mwen wè se yon mesye, mwen kanpe kot mesye a, men se yon bagay mwen wè m al achte nan men mesye a. Epi m di mesye a konsa, mwen santi mwen gen yon bagay k ap bat nan vant mwen. Chak fwa bagay la bat nan vant mwen, men mwen pa konn kisa l ye, men yo di m konsa, si m te pran nan yon poud, gen dwa se yon nanm. Epi mesye a di, e vre, mwen pa fè lòt bagay pou sa non. Se priye m priye pou bagay sa yo pou m chase yo. Epi menm kote a, mesye a vini pou met men sou mwen, epi m desann sou jenou m ploup. Pandan m desann sou jenou m pou mesye a priye pou mwen, epi pandan m voye zye m, m wè lòt de mesye ap vini ankò, ki vini ansanm avèk mesye ki te ansanm avè m nan, epi l ale, yo toule twa met men sou mwen, yo priye. Lè yo fin priye pou mwen, epi menm kote a, m leve kanpe. Lè m leve kanpe, m sòti deyò. Pandan m sòti deyò, m santi m ap rejte. M anvi rejte. Epi m vomi, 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 m vomi. Menm kote a, m fin vomi, epi menm kote a, m santi m gen twalèt. Epi menm kote a, mesye a di, wi, se konsa pou nanm nan sòti anndan w, ou mèt ale twalèt. Epi m wè m twalèt, m twalèt, m twalèt, m twalèt, m twalèt, m twalèt, m twalèt. E pandan m ap twalèt la, epi je m koud, je m klè. Epi lè m reveye, epi m tèlman sezi, epi m tou reveye, epi m di, m souke mari m, m di, men sa, men kisa mwen, men kisa mwen, mari m di, enben tout glwa pou Bondye, se yon gerizon Bondye fè pou ou. E menm kote a, mwen leve, epi se menm epòk, se menm tan misyonè yo t ap ale lakay yo, epi yo vin leve nan maten, yo prepare yo, yo ale. M pa menm gentan pataje temwayaj la ansanm avè yo, epi yo vin ale. Epi vandredi, e mari m di m, an nou vini nan jèn nan la. Epi m di, mwen p ap vini non, paske m santi m pa byen. Li di, sa w gen? M di, m santi mwen gen yon M mèt di m gen yon sòt de enfeksyon mwen santi anndan vajen m. Pandan m santi sòt de enfeksyon an, men se grate l ap grate m epi m santi m ap bay yon dlo. Epi pandan m ap bay dlo a, m di m p ap vini nan jèn nan non. Li di, poukisa w p ap vini? M di m p ap vini paske m santi lè m chita, w a di lè m leve m santi dèyè mwen mouye, m p ap vini. Li di w mèt vini. La m di men, m prale, m ale m mete twa bagay sou mwen, m vini nan jèn nan. Epi menm kote a m vini nan jèn nan, lè pastè a di, Madanm Etienne, m pa byen. M sezi paske m konnen m pa di pastè a mwen byen anyen, senpleman mwen vini. Kounye a la, lè pastè a di Madanm Etienne pa byen, Madanm Etienne pa byen non, Madanm Etienne malad. Epi lè l di Madanm Etienne, avanse pou m priye pou ou. Lè m vini, m wè l pale m de poud la m te pran an. E se poud lan vre k ap ban m pwoblèm vre, epi menm kote a l fin pale m de afè poud lan, epi menm kote a m tande tout sa l di m yo vre, epi l di m, men remèd pou m fè, men remèd pou mari m fè pou mwen, pou l pile fèy sèk, epi pou l ban m bwè avèk yon ti grenn sèl pou l ban m bwè l, epi pou l chèche tout fèy nan lakou a pou l kapab fè yon beny pou mwen. Lè l fin, lè mari m rive vre, nan demen si Dye vle, lè l jou vre, mwen di cheri fè l pou mwen. M ale m tou leve, m bwose, epi l ale l chèche fèy sèk la, mwen menm ankò m pile l, m mete ti sèl la, m pile l nan paswa, m mete l nan goblè. Lè pou m bwè l, li tèlman amè, menm tèt mwen gentan kòmanse tresayi. Men mwen konnen lè m fin bwè l, tou konnen m pral rejte l paske m gentan konnen m pa ka pran fèy la. Ale m di Letènèl fè m bwè l. Epi menm kote a m bwè l, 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 m fin bwè l. Bouch mwen vide dlo, bouch mwen vide dlo, bouch mwen vide dlo, bouch mwen vide dlo. Epi m panse m pral vomi, m pa ni vomi, m pa ni gen dyare. Kounye a la m di ebyen, e pa l pa fè anyen, frè li jete, ebyen li gon lòt travay l ap fè. Epi lè nan apremidi, vè midi, li te pote tout fèy yo vre, li benyen m. Lè l fin benyen mwen, kounye a la, mwen santi m gen bezwen. Lè m fini, m ale, m antre nan twalèt la. Pandan m ap twalèt, epi m santi m gen yon bagay k ap sòti nan vajen m tou. Epi menm kote m santi bagay ap sòti nan vajen m nan, m pase bagay ki te nan men m nan, m pran sa k te sòti, sa k sòti a. Lè m gade l, m wè se yon bout bagay ki sòti nan vajen. Men jan l sòti an, se menm fèy la, li pa ban m dyare, li pa fè m vomi, men fèy la ki vin travay anndan m, li ranmase mikwòb yo, epi li vin fè yon boul, e paske li vin tou vèt anndan l, epi tout arebò l, se bagay blanch yo ki arebò l. Epi menm kote a, m di, cheri, vin gade. Lè m montre li, li di, men se fèy, se remèd la pastè a ba ou a, se li ki travay li konsa, li pa ba w dyare, li pa vomi, men li gen travay li fè anndan. Nan demen si Dye vle ankò, l leve ankò, li refè l pou mwen ankò, li pile l fèy la, li ban m bwè l ankò. Mezanmi, m bouche nen m konsa pou m bwè l. Lè m fin bwè li toujou, bouch mwen vide dlo, bouch mwen vide dlo, mwen pa ni vomi anyen. A midi ankò, li refè menm benyen l ankò, li benyen m ankò a midi. Lè l fin benyen mwen, aprè midi ankò, m santi m gen bezwen ankò, m ale nan fè bezwen. Lè m rive, menm jan ankò, m santi yon bagay, m repase l dan vajen ankò. M santi m pran yon bagay nan kò m ankò. Lè sa, li pa t la, li te ale nan maryaj Sali pou tous. Kounye a, lè m fin gade l, mwen wè l, epi mwen jete l, dja m di se toujou menm bagay yo k ap fè travay anndan m. Ebyen, sou twazyèm jou a, li refè l pou mwen ankò, mwen bwè l. Ebyen, menm kras dlo sa m t ap bay la, m te santi m t ap grate m nan, m pa bay anyen depi sou twazyèm jou a, kò m vin nòmal, byen sèk, nòmalman m pa gen okenn dlo, okenn grate, okenn bagay. Men twazyèm vwayaj la, m pa bay anyen, m pase twòp, m pase, m siye, m pa gen anyen nan kò m ankò. Mwen di tout glwa pou Bondye paske se sèl Bondye ki te kapab fè sa. Se Bondye ki kapab pale antre nan pastè a pou li kapab wè, pou li revele kèk bagay k ap pase. Nou menm frè sè m yo, lè pastè a di nou fè yon remèd, nou pa bezwen neglije pou nou fè l paske sa l di a l ap bon pou nou paske tout fèy nan bwa beni. Pa gen yon fèy nan bwa ki pa beni, menm malfèktè a, menm ougan, li konnen pou l fè remèd li lè l ap fè nenpòt. Kèlkeswa beny l ap fè se fèy nan bwa l al chèche. E tout fèy nan bwa se pou Bondye l ye. Lè pastè a di nou pou nou kapab fè yon remèd, nou pa bezwen pè pou nou pè pou nou pa fè l, pou nou di li p ap fè anyen, l ap fè efè a. Menm lè l pa fè l jan ke li di l lan, li pa ba nou dyare, li pa ba nou vomisman, men li fè yon lòt travay anndan nou, paske depi lè a m pa santi anyen ankò, m pa rayi dlo a, ni li pa grate m, ni m pa gen anyen anyen ankò. Mwen di Bondye mèsi. Ede m di mèsi Senyè! Mèsi Senyè! Ala ou gran Senyè! Ou mèveye Senyè! Béni soit l'Éternel! Béni soit l'Éternel! Mèsi Senyè, tout glwa pou Bondye. Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi, jiskisi m ap viv toujou. Lè l ye, li ka fini aprè. Mwen di Bondye mèsi kote vandredi a, lè m te sot nan vèy de nwi la. Lè m rive, m etire kò sa sou mwen epi m pran ti lage kò m sou kabann nan. M di Seyè, depi maten m te nan jèn wi, m t ap priye, kounye a m vini, montre m sa k ap pase. Epi li pandan m kouche a, yon ti dòmi pral pran m. M gade m wè se yon ti bokit ki pase devan m. Ti bokit la gen yon ti bout balèn piti, ki gen yon lòt bout balèn ankò ki kase k ladan l, gen yon ti boutèy pafen m wè k ladan l ki gen 15 egwi ladan l ak yon ti bout balèn anndan boutèy pafen. Epi mwen kouche toujou, epi m ap di menm tan m wè se ti gason m nan k parèt. Li wè m epi li kouri kouri tounen. Epi m tou pran tou reveye. Lè m reveye m di, Kot Wid? M te wè l parèt la. Epi li pè dèyè l, pi gran ti gason m, li gen 22 zan. M di vin jwenn mwen. M di gon bagay Bondye montre m k pase, men se anndan kay la bagay la pase. Li di m kisa manman? M di ou pa soti ak okenn moun, li di m non, nou te soti. M di bon bagay la se ou menm mwen vin avèl al moutrel. Li di li pa vle. M di e ou map tann wi. Lèm pran baton an bò tèt kabann nan. Li di manman m pral prann ba ou. Lèl ale li pran ti bokit la m di debouche. Lèl debouchel m wè gen yon bout balèn yon ti sachè ble. Li gen yon lòt ki long men li pa gen kote pou li mennen yo kasel de bout. Li metel anndan sachè a. Li debouche ti boutèy sa ban mwen. Lè l debouche l, li gen yon dlo santi a yon bout balèn. M di al vide l ban mwen. Lè l vide l, li gen 15 egwi ladan l. M di kote w jwenn li? Li di m pitit vwazin nan te di mwen al kay sè l avè l. Lè l rive, li di lè m al kay tonton li avè l. Lè l rive kay tonton l nan, l antre, lè l chita, li wè e balèn li limen, l ap travay. Li di, kiyès ki te voye w? Paske m toujou di, Nou granmoun ret la, vant nou plen ret la, m pa voye nou okenn kote, ni m pa ta nou dòmi. Li di manman, eskize, vrèman m pa di w, men m te konnen ka sè li ta prale lè l vin rive, li di m pa ka ale kote a l pa ka ale san li, fòk li ret tann li. M di paske m te di w pa sòti ak moun. M di m ap ba w 20 kout baton. Li di manman, eskize w pa bezwen ban m 20, m di m ap ba w 15. M fè l vire nan mi an, m ba l 15. Epi m di chita la, ou pap sot deyò. Aprè sa ou pral benyen. M di Bondye mèsi pou sa, dèske l te moutre m sa k ap pase. Mwen avè.